kite m fè la, cheri? Oh, Kendy. E Kendy, wi. Sa Kendy gen? Non, m pa t konn sa w fè la. Sa m vin fè la? Sa e kouzen w lan sa, wi, pa vre? Wi, kouzen m lan. E kouzen w lan, wi. Baz, pa jwe pou se baz. Zanmi m. Yo, yo, bon, m ap pale avè w. Zanmi m, silvouplè. Yo, m gen pou m ale, baz. Sa m sa m presyon la, baz. Ou wè si w pale la, m koumanse kraze manje devan w la. E pa vre, monchè, men. Si w panse m koumanse kraze l devan w la, e sa m di w. Si w panse m koumanse kraze l devan w la, e sa m di w. Yo, poukisa w ap reyaji konsa menm? Si w pale, w pa m pouse nan lòt ankò. W ap bay presyon, baz. M ap bay presyon? M di w ap bay presyon, Abraham. Kèt mesye. Sa e pa piti a dènyèman m te fè al travay ansanm avè m wi. M kwè sa e piti a wi. Dam nan ap chache piti l te met piti a deyò. Apre dam nan chache piti l menm. Kendy mete m kanpe la m pa janm wè Kendy menm. Sa k pase menm? Kot Kendy menm? Ou ap goumen avè m? M p ap goumen avè w men fò w pa reyaji konsa menm. Sa k pase w konsa menm? Ou wè moun nan avèm sa l vle di li te li pa kouzen ba li te. Wi se kouzen an ki rive la pa vre? Ok pase jodi a wè wè Kendy nou bliye l tande. Bliye w? Ok pa gen pwoblèm. M nan mouda nou toulède. Sista chérie. Nana. Kòman w la? Anfòm wi. Ah m te sòti avè nou mwen te vin la m pa. Mwen Kati de ka ou pa ka sòti san w pa di m. Si Kati ap pati anvan ou sipoze rele m, swa w rele m nan telefòn ou kwè m gen telefòn. W ap rele m nan telefòn. Wi m wè sa wi sa vle di. Li te vin dèyè m epi m panse ke ou te di mwen la. Epi m te kite mesaj pou ou. Non m pa, lè m nan lari m pa gen mesaj, m pa gen net. Se lè m anndan kay la, m gen wifi la. Anfen, m p ap tèlman pa rete tou non. Ou gentan ale? Wi. Men m swete nou wè klè. Ebyen ok madam. Dakò. Te ka chita la m ba l silvouplè. Oh, Chawa. Sa gen la patnè? Sa k ap fèt? Anfòm wi men, sa fè di. Anfòm. Nou trankil non frè m, nou poze. Sa k pase menm? Awa nou la baz, nou trankil men. W ap fè gwo nèg menm. Ki bò, e fò k ap leve sou kò a menm. Yo baz, an pa nan men nou kite bagay sa menm monchè. Ou konnen manzè kite m menm. Kiyès? Tati menm? Tati menm. Sa k pase? Yo, sa a menm se yon bagay bon. Yon bagay m pa ka fin esplike non menm. M pa ka fin esplike. Non mwen esplike m menm. Monchè, m avè w nou patnè vre baz. Alò w konnen ou toujou la pou mwen w ap ban m konsèy. Gen de bagay fò m ka toujou di w yo menm. Ou konn sa m di w la menm. Ou pa ret nan kay la ankò? Non, li te vin dèyè m. Ou konnen, maten an, maten an te rete epi ou te just di ou soti, tout sa, ou konprann? Non, si w ap soti. Epi m pa twò. Si w ap soti, ou sipoze rele m nan telefòn. Wi, m wè sa. Bon, ou konnen m pa renmen telefòn. Tann mwen vini, mande Kati yon minit, oubyen yon mesaj pou ka kite. Men tann mwen vini pou w ka soti. Si m kite w nan kay la, ou pa ka soti kite kay la konsa. Non, men mwen soti a. M p ap fè sa ankò, m panse ke. Bon, m ap jere sa. Pandan m sou wout la, mwen m ap fè yon ti mache. Epi pandan m ap fè ti mache a, men, devine ak kiyès m vin rankontre, frè m? E kwè sa manzè m vin rankontre, frè m? Finalman, sa nou fè? Oh, ak tout lòt ti patnè a m tande se te kouzen l li te ye avè l. M t ap pale w de ti patnè a, men. Sa l t ap di m e kouzen l li te ye, bagay sa yo lè m te di w li te voye m bò figi l ale. Oh. L ale. E kwè frè m jwenn moun sa yo patnè m parèt yo pa wè m non men m parèt tankou m ap manje yon makawon kòm m parèt m kanpe m kanpe e m fè yon ti touse pou m ka fè yo wè m o moun yo anbrase kò ke men tankou moun yo te bay lanmou yo tankou ah ou konn bagay yo patnè monchè m p ap ba w manti bagay la tèlman fè m mal menn yo m santi m mal alèz menn m p ap ba w manti menn m pa konn okenn menm nan sans sa non papa. Pran telefòn Li fè m kado. Ki telefòn sa pou ou? Wi, li fè m sipriz la epi yon telefòn m ka pale avè l chak jou. Non, w ap ka pale avè l chak jou non. Men li ban m telefòn nan se m pale avè l. Non, w ap gen lè w pou pale ansanm avèk Kati a. Non, pou toutan non. Non, enben si l rele m, fò m pale avè l. Non, si l rele w ou ka pale avèk li, e pa pou toutan. Men m ka ekri l tou. Non. Men cheri pou m di w yon bagay, ou konnen si m la se gras avèk li menm. Fò w ka jere sa. Ou konprann sa men m pa wè w ap fè jalou poutèt bagay sa yo. Ou wè m prè a tou a sa w di m m prè a fè. Ok? Ebyen, m pa renmen sa w fè a menm yè swa non. Kisa l ye la? M pa fè anyen, just m fè l jan pou m fè l la, fason pou m fè l la epi m just relax epi m just fè w konprann epi m konprann tou epi antre nou ok. Antouka, bon m antre andan m ale repoze. Ale non. W ap tou vini tou? Ki bagay manzè sa w ap pale a menm? Bon w konn lavi kontinye menn. An 2021 nou ye la wi menn. Ou bay manzè vag menn w ap lavi kontinye menn. Yo baz, se pa vag m pa ta ka bay manzè menn. Ou konnen m renmen manzè anpil menn. Ah monchè, menm si w renmen manzè ou ka jwenn yon lòt lavi kontinye baz. Yo, ou konn sa w gen, ou pa konn sa w pral jwenn fanm. Le pli souvan m sa panse a toujou di w. Ou ka wè w ansanm avèk moun nan la menn epi yon ti bagay ki pase nou separe epi Ou al pran youn menn ki te deja nan pwoblèm ansanm avè yon lòt moun kite kite paske l pa bon se moun sa w pral pran. Bon ou pat konnen ou te a yon youn deja menn sa w t avè l la te ka ba w plis ou kite l lòt la vin ba w plis ke sa menn. Non m konprann sa w di la. Se la m pral kouche wi mwen. Non men bagay la domine m menn. Bagay la fè m mal menn antouka menn. M ap panse a nenpòt sa gen menn m pral kote patnè m la ki te di m al kote menn m pral ak kote misye. M panse nenpòt sa gen m ap ba w bri epi pou n ka pale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Oh apa Katie tap relem sa poul fem la. Alo Bonswa kijan w ye cheri A ou konnen mwen la m poze m Enben sa wi vin la. Wi, menm ti kote nou konn pale a e la m ye, vini. M ap tann ou kounya. Enben ok. Dakò. Monchè Kendy, apa m pa janm wè w pitit non, sèl ou menm m genyen kòm bòfrè bò isi an m pa janm wè w. Sèm e pa fòt mwen non, ti pwoblèm tan k ap kraze nou konsa wi. Bon, bon, sa m ye pou ou Kendy? M konnen bèlsè m wi. Yon sèl bèlsè a m gen ou konn. M pa ka lage l, men nou gen ti pwoblèm tan. Esa limena. Ele kwa sa mizik ou non. Oh, chita nou pitit. Sa vle menm. Ah, ou konnen nou la, nou poze nou. Pran bon frechè la. Ah, pitit la gon bon ti van vre wi. Bon ti sa, m te gon chalè lè m vini la m pa santi m byen. Bèl bon sèl. Sa vle menm. Ah, ou konnen nou la, nou poze nou e ou menm menm. M wè bèl w ap bèl nèt. Se pa sa ou konnen. Ok. An pale sa m gon bagay m di w wi. Se vre. Mwen pa ka fè w pa vin wè m mezanmi fò w vin wè m nou pa ka lage l konsa. M ap poze w. M ap pull up sou ou tankou se yon vòlè. Men ou pa ka vin tankou yon vòlè ou pa konn m ap twouve w. Pa pou sa. Konn sa m di w la pa pou sa. Se ke depi ou pa gen tan, ou pa ka bay moun dat. Ou senpman pull up sou moun nan boup. Tankou se yon vòlè ou parèt sou li bow. Paske gen moman m konn m ka pa la. Non bon. Vrèman. Sa w di a. M panse n ap jere sa. N ap jere sa. Ou sipoze rele m di m sa w di m. Lè m ap prale. Afè pa senp la. Yn jounen w ap mare moun men ou pa bon. Cheri bon m di w yon bagay. M ap gentan rele w. M ap gentan di w sa. M nan wout m ap vin kote w menm. Men. Alò piti m ap rele w tande. Ok ok. Ou mèt prepare valiz ou m ap rele w. Ala pa vin chache w talè. A yon lòt moun t ap pale la menm. Sa l ye menm piti? Nou la bòs mwen. Gade on gwo mete. On gwo. Pare kon gwo kon bòs mwen pa ki yon prepare. On gwo mete on gwo. On ti fanm ou konnen. Yo pa di m matant ou Wi men matant mete m deyò men. Lè w prale m ap la. W ap la kanmenm lè m prale. Antouka. M pap ba w manti, linèt sa m ap kraze l. Linèt sa fè m avèg, paske dèfwa l fè m pa wè byen. Pase pou jan m wè w klere la a, sè m m pap ba w manti. Genlè gen yon chanjman kanmenm. Non, nèg lan pa la, fò m mete ti koulè sou mwen tou. M pa ka gonfle kò m nan kay toutan, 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 fò m pran ti lari tou, mache, mete kò m fre. Non, men sè bon anfòm wi, m pap ba w manti. Gen bagay wi. Fanm nan gen gou mesye. Men dim non pitit lage sou mwen. Map byen lè map pandan la map lage sou ou konn fè vye Antouka sa m ye pou ou sa m ye pou ou. Kòman sa w ye pou mwen an? Non se zanmi m kòman? Ou si m se zanmi w? Wi e pa zanmi m ou ye? Aprè sa dim non sèm kòman frè m pa janm rele w petèt m pa janm tande misye non. Ou konnen li pa travay pre, li toujou travay lwen, defwa nou pale, gen defwa li vini tou, defwa li pa rete petèt pa rete ti pwoblèm tan. Tèt chaje sèm antouka m pap baw manti sèm ou bon. Mèsi. Antouka. E fò kap fèm bèl konsa wi. Non frèm. Ou konnen konsa yo ye nèg sa yo. E konsa yo sèvi frèm nèg sa yo se fè klere sèlman yap fè yo apa. Antouka, m panse kanmenm, jan m di w la, konn sa m di w la, m ap pull up sou ou kanmenm. Men tankou se yon vòlè m tou di w sa. Non, m di w ou pa ka vin lakay mwen vòlò. Ou pase ou pa konn w ap twonpe frè w. Non, m pa met sa nan tèt mwen. E m konnen tou ou pa t ap janm fè sa. Konn sa m di w la, ou pa t ap janm fè sa. Paske m renmen frè w. Anpil. Vrèman, sa m di w la e sa l ye. M panse kanmenm, e fò m met linèt la ou wè m. Lè w nan lari ou sipoze gen bouch. Fò w bare je w. Wi, fò w bare je a. E m panse kanmenm, sa m di w la. M ap pull up sou, menm si m konnen w ka pa la, men m panse nan lè m ap vini an kanmenm w ap la kanmenm. Ebyen ok. Konn sa m di w la, w ap la kanmenm. Dakò. Antouka sè m, m felisite w pou bèlte w. Mèsi. N ap pale tande. Dakò. M ap tcheke w. Ok. Ou konnen, e pandan ou te mennen m vini, ou konnen m potko konn anpil di. Wi, m Kòb la nan mare nou papa. E mare nou pa, li pa t deside bay kòb la non papa, m tande yo t ap peye kòb la vit. Matant mechan menn. On moun menn li marenn ou, li matant ou menn pou wè l ap reyaji konsa. Ban m di w. M sot deyò a livre m al achte yon magi. Ou tande sa m di w la wi? Kounye a m jwenn yon patnè. Patnè a di m al met yon grenn djwa avè l. Ou konnen m vin isi e pou travay, ou pa nan peyi w. M al met djwa m travay. Epi lè m al met djwa. Mwen m t al chèche w, ou t al travay. M te konn travay, m te jwenn, m t al chèche w. Enben sa fè w pa jwenn mwen an. Kounya lè m vini epi l di m konsa wi, li pa mande m koze menn, m ap pale avè l, m ap di men kòb la m te genyen menn. Li sèt li ban m rad mwen frè m. Gade m gade m wè m deyò menn. Lè sa menn dòmi nan lari menn, menm rad ki te m te vin avè yo. Wi, wi, m te wè yon ti bout pantalon ras wi. Bon vòlè, vòlè, vòlè te pran yo menn. Yo manke tye m menn. Bondye nan syèl la fè yo pa tye m menn. Kòman Kendy fè di l ap vin lakay mwen san l pa di m? Li konn ap twonpe frè m? Bon, antouka, m konn jan m ap jere sa. Kijan kòman moun zanmi moun nan? E pa zanmi w mwen ye? Non, ou pa zanmi m. Kòman sa? Paske Kòman? Ou pa konn tout bagay, ou toujou eksplike tout bagay de mwen, epi lè fini w ap mache di tout moun sa. Mwen menm? Ou menm menm. Kisa m mache di moun sou? Oh, bon sa yo di m nan m konn di li vre m konn sa yo di a. Mwen menm wi. Oh wi. E pa mwen menm. Ou pa eksplike Love anyen? Love? Bon Love di m konsa oh w ap vle mache fè moun pou mwen w ap di m. Jan Jovenel konn ap di a menn, avè sa m pa wè yo menn, ki fè m pa mouri baz. Apre sa, m vin jwenn yon ti dam. Men ki plan w gen pou marenn, pou matant ou menm papa? Monchè, m pa mande mal pou moun nan men solite fè sa, yo toujou di lè w nan sitiyasyon pa dekouraje. Se lavi kontinye pou di. Ou konprann sa m di w la? Non, non. Se m te nan lari a, m te jwenn yon ti dam. Ti dam nan vin anbrase m. M panse se li menm kounye a menn. Madanm ou, madanm mwen, jan jwenn Kongo. Kongo papa. Non, ou konnen lè nou Ayiti, nou nòmal wi, men ou konnen lè w vin nan tè Kongo pa konn pale lang nan. Non, non, Kounye a ti dam nan achte rad pou mwen, wa wè menn. Men l mete w pou yon Kongo. Alèz menn. Kounye a se li menm menm bay. Kongo isi, li pa jwenn Kongo, w al nan madanm moun, yo fout manchèt non Kongo. Non, ou pa bezwen pè. Latibonit soti, n ap kache ti bagay sa. Ou kote w wè, bòs mwen. Kongo e mwen menm Kongo, pa gen telefòn non Kongo. Wi, oh. Bon, se li menm ki achte telefòn sa pou mwen, wa wè. Oh, a pa gwo bat telefòn Kongo a boule. Li t achte l bon, la m achte pou ou sa met ladan l menm. Enben, bon, ban m nimewo telefòn mwen. Ban m nimewo a Kongo. 8 29. 8 29. 3 80. M ap prete mache fè moun pou ou nan kisa m ap prete mache fè moun pou ou? Ou menm jan w konn abitye mache di moun sa wi, sa di. Kisa Love di w m di de ou? Tout sa m konn di w yo, tout sa w konnen de mwen yo. Love ki di w sa? Wi, Love menm. Mwen menm? Bon, toulèka m pa pote tande baz. Men avè w nou fini, m pa nan zanmi ankò. M pa nan tele avè w. Tèt chaje. Bon kounye a zanmi a gate. Nan mouda w pou pi rèd. M pral nan mouda w. Enben ok. Pa gen pwoblèm onko. Pa gen pwoblèm onko. Pa gen pwoblèm bòs mwen. Pa gen pwoblèm. M kontan wè w menn. Ah mwen menm tou onko. Pa gen pwoblèm bòs mwen. Tèt chaje. Tèt la bagay ou pa wè. Cheve. Onko rasta nèt. Tèt chaje. Enben, m pral kote ti dam nan ki te rele m nan. Ok onko. Epi m panse ke n ap gentan wè pou nou pale. Pa gen pwoblèm onko. Ok bòs mwen. Ya ya. Respè bòs mwen. Ok ok. Gad onko rete. Lè l vini onko a vini l gentan fre nèt rete. M ap rele w talè cheri, tann mwen. Ou byen menm menm. M wè w kanpe m konsa ou. Nou pa gen anyen non, n ap gade. Men gade pou nou gade, lavi a e gade san pran. N ap bay lavi a dwèt. Sa w gen, sa w genyen menn bagay menn. Yo pou m ban n son bagay. Sa w gen avèk Kati menn. Kati ou pa konn Kati menn. Mennaj ou a pa? Mennaj ou a oubyen mennaj pa m? Mennaj pa w li ye oswa mennaj, kòman mennaj pa m? Sa bay kenbe la? Kòman moun mennaj moun menn? Ou wè m ap remèt la, misye rele ap, ou wè m ap remèt la. Yo baz, bon m di w bagay. Se ou k pou jere mennaj ou tande papa. Pa panse lè w te wè nou an, panse yon bagay se sel ou bon menn. M wè w sispèk menn, ou ka di m menn. Kounya, kòman pou m rele w? Kouzen oubyen? Oubyen, kòman m pa konn kòman m ta di l. Kouzen ou m rele w oubyen jan yo di l Ayiti a, kòman? M pa konnen. Di m non, kòman m rele w? Monchè, ou ka rele m jan w vle menn. Bra sou grenn, bra kale, jan w vle a. Ou konprann? Ou se yon bra kale, wi. Mwen wè w se yon bra kale. Leve w di sa menn. Mwen wè w se yon bra kale. Ou konn di yon bagay menn. Sa w te fè a menn ou pa t gen menn dwa fè l, leve men sou fanm nan menn. Li pa nesesè menn. Ou konprann sa m di w la, ou te ka pale, just m eseye konprann. Fanm se konsa fanm ye, but m pa wè w te ka reyaji konsa baz. Kòm se ou t reyaji pa gen pwoblèm menn. Antouka piti mwen m di w ti bagay. Pa mwen, w ap pale menn. Non m ap pale avè w, m ap pale avè w kanpe la, m ap pale avè w. M ap pale avè w kanpe la. Ok, pale, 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 pale. Ou wè sa m ap di w la byen vit. Ou wè manzè? Tèt vini koupe l ap koupe. Bal vini pou bay l ap bay. Ou wè sa m di w la byen? Mwen avè w depi jodi a. M te bezwen jwenn avè w a de. Depi jodi a mwen avè w nou rankontre, pa vre? Ya. Depi jodi a mwen avè w, nou konsa. Ou tande sa m di w la byen? M pa gen pwoblèm non men. Nou konsa. Yo. Sèlman veye byen. Madanm mwen nan men w, mennaj mwen nan men w. Prepare w tande frè. Bravo. Kòman moun gen madanm menm? Bon son bagay bòdè. Wè presyon m pa pran nan presyon. Yo met presyon nan rad baz. Non m konnen, m pa janm di w pran presyon frè. M pa janm di w pran presyon. Bon ou mande m kòman moun gen mennaj oubyen kòman moun gen madanm. Jan w pran l lan, kòm m tande se kouzen nou ye, jan w pran l lan, se konsa m te genyen tande. Ou tande sa m di w la byen? Jan w pran l lan e konsa m te genyen. Yo, bon m fè w ti rezime menn. Ou wè kote m soti a baz? Nou pa bay piyay menm baz, ou wè? Nèg Latibonit mwen ye. M pa janm pran presyon, tankou nan men moun. Nou toujou fè afè nou dwat. Tankou lè nou antò, nou di nou antò, bòt bagay. Men antò a fò l pa vini pou nou pa defann nou menn. Ou konprann sa m di w la? Ou se nèg Latibonit ou ye? Alèz, an grand lèt, an gwo bout bèt baz. Ou pa konn tande yon kote yo rele w lavil Okan? Yon kote ki rele Pòdepè, yon kote ki rele lavil Okan. Ou pa tande pale de la non? Baz, bon m di w bagay, tout kote genyen baz. So, kòm ou di. Antouka baz, nou pa nan bann pale anpil. Wè mwen m se nèg Nòdwès. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm baz. M se nèg Nòdwès, m se nèg Sen Lwi. Antouka m pa nan pale anpil ansanm avè w. Se yon sèl bagay m di w. Madanm mwen nan men w, m espere m pral dèyè l nan men w. Nenpòt kote w ye, menm si w pa wè m la, tande frè m. M la. Ay, ou fè bri menn. Ou wè, Enben vin an granmoun menn. De je m ap gade w. Nenpòt, menm si w pa wè m la, tande frè m. Vin an granmoun baz. Ou tande? Veye. An granmoun. E m ap tann, tande. Poze w. Ok, misye detounen m sou wout mwen menn. Shit. Baby, tu sais, I give you. Lè w bò kote m, chak fwa m gade, m santi m anfòm pou m fè sa ki byen. Depi w pa la, lespri m an dèy. Lè ou la, vi m pran koulè. Konnen m pa nan manti, se ou mwen vle. Depi w pa la, mwen nan chagren. Ban mwen yon ti moman pou mwen ka eksplike w. Si w ban mwen yon ti tan, m a va fè w konprann tout sa m santi. Bebe, ban m di w, talè a ki moun ou konnen m sot rankontre la? Nèg ou a menm. Oh, nèg, oh, misye tounen yon pengengeng misye. Non. Kote w sot fè al anba avè nèg sa? Ah, Kendy? Li menm menm wi, bon gen plizyè nèg. Wi, kòman sa? Non, bon m di w, eben nèg la pa. Eben misye menm wi, misye parèt li di yo fò l rejwenn fanm nan ba, l ap fè m sesi, l ap fè m sela. E sèl sa m konnen misye pa ka fè m anyen wi, m pa ba w manti menm. Li pa ka fè m anyen mwen menm. Kòman l ka fè m anyen an? Cheri bon m di w yon bagay, ou wè kote m soti a? Cheri bon m di w. Ebyen ok cheri. Tatiana mete w deyò. Kote m ap jwenn lòt fanm sa a? Ah bon. Ou pa konprann non. Kounye a kote m pral rete? Gason mwen di w. M ap fè Tatiana mete w deyò e m p ap janm pale avè w, m ap pran tout sa m te ba ou yo, menm telefòn nan. Menm rad sa a, men kòman m pral mache nan lari a? M ap rete konnen baz. Depi w pran lòt fanm, antoulèka m pa konnen. Men depi w pran lòt fanm baz, ou mele. Ou tande? Men koze. Cheri konn di w bagay, ou wè solèy la cho. M santi m pa ka mache ankò. Mwen menm tou. Enben, kanpe. Kote m prale? Ah, m pral moutre w kote w prale a. Kisa ye la baz? Kote m prale? Non. E nan bò sa pou nou kanpe. Paske pou aksyon m ka fè a, m ka fè l nan bò sa. Ou tande? Nou pral kanpe yon kote, m ap tonbe yon kote. Kenbe, fèmen je w. Mwen nan lari a rad sa yo. Kòm oblije antre lakay mwen, m al chanje yo sou mwen. An aprè pou m retounen pran lari ankò. Ay m pa ka gad sa aje fò m jwenn ti nèg la. Fò m jwenn Makinley. M pa ka gade sa aje. Oh! Sezi wi. Ou fèk al piye mayi sa? Oh, sa m fè la? Oh, ou pa pran tonbe la. Ebyen m te di w, m te di w sa. N ale. Ki bò sa? Pou n al lakay. Ki bò isi? Cheri m pa ka mache ankò non, ti koze m ap fè la. E nan sot sou ou wi. Kòman e nan sot sou mwen? W ap konjwaz. Bon, bon, bon. M ap sou tande, ou konn sa jis pa di nan vin di m e nan sot sou mwen. Wi. M pa nan ba diskisyon sa. E nan sot sou ou frè m. Sa dire 19 an, ap dire 18 an. Oh, w ap ri, w ap konjwaz. Bon, ti cheri vini, m ap fè blag avè w. Eskize m, ki ta fè ke m kase wi. Cheri, bon, sou m ap gade. Jezi! Deka! Cheri, kot dam sa? Sa m wè la? Fò pale. Meni. Pa vin di Meni kiyès li ye. Cheri, m pa rekonèt dam nan non men. M te gentan jan mwen t ap poze m kesyon talè a èske se nèg mwen. M te gentan konnen yon lòt fanm ou te gen. Wi sa m te di w pa vre? Cheri, m di w m pa rekonèt dam nan. Kote m rekonèt li menm? Ah, ou pa rekonèt mwen Deka? Ki fout tenten sa mesye?